Kite m di nou pou nou tande. Ti John koupe sa. Machann Bet 07 pou mwen, e swa m wè m ap kaka, epi tou 23 tande, pa bliye loto 4 la. Mete yo a 5 goud, m kontwole m wè sa fè konbyen. Epi bank sa ka peye, m ta swete m touche an byen. Mon Dieu! Ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Pou fini n pa gen monnen non, pou n ta ba w 10 dola. Si w vle m ka chanje l pou ou, men sof ke m ap pran ti kola, si n peye byen bòlèt ki non n wi. Nou ka regle zafè w, men e lavi n ap chache, si w al fè gwo lajan zafè w. Tann, kijan? Lavi n ap chache, si w al fè gwo lajan zafè w. Kilè l ye la midi? Ban m al gade sa k tonbe. Ha papa, nou pran wo la, Meni cheri 23 32. Pa gen moun vin touche? M genlè vin twò bonè, m pap kite moun konnen non, lè m wè zòn nan vin plen vòlè. Sa k pase la? Poukisa tout bri sa menm? Epi m tande w di w gen, m poko menm wè fich la menm. Enben w avèg. Ou genyen vre e sa w di? Ou jan w bòlèt nan Nouyòk, pou ay nan Florida l sòti? Oh! Tann, kijan? Jan w bòlèt nan Nouyòk, pou ay nan Florida l sòti? E sa fè ri, men se vrèman malere.